Prière du matin du mercredi 23 septembre 2020. Adorable Père Céleste, Papa mwen ki nan syèl la, mwen beni non, mwen egzalte non, mwen louwe non, o Dieu Tout-Puissant. Mwen leve men m anlè pou mwen adore w, pou mwen ba w glwa, onè ke ou menm sèl merite. Mèsi Senyè paske w te pèmèt mwen te pase yon bòn nwit e mwen te kapab leve maten an pou mwen wè yon nouvo jou, yon nouvo jou kote m ap jwenn chans pou m kontinye adore w. E mèsi o Dye Toupuisan paske nan jounen yè la w te pèmèt mwen te al lamès e kòmanse premye jou nan 30 jou. Sa Senyè ki pral reyalize pou priyè pou sove dèzam, o Dye Toupuisan, e retabli lè fami, lè fwaye. Mèsi pou gras ou, mèsi pou inisyativ sa. Mèsi pou chak pwogram e chak aktivite ou te pèmèt mwen reyalize nan jounen yè la. E jodi a ankò ou ban m yon lòt chans pou mwen kontinye reyalize aktivite swa pwogram espirityèl, swa pou aktivite familyal, fizik, santimantal. Mwen di w mèsi Senyè pou gras ou. Mèsi Senyè paske w toujou dirije mwen, o Dye Toupuisan. Mèsi Senyè paske w renmen m. Mèsi o Dye Toupuisan paske w toujou tou prè mwen. Konsa, o Dye damou, mwen mande w ede m avanse pi prè w toujou. Ede m kole pi prè w toujou. Ede m tande vwa w chak jou. Ede m a konprann ou plis chak jou. Ka ou se yon Dye damou, Dye de mizèrikòd, e Dye omnisyan, Dye de konesans. Paske ou di nan pawòl ou konesans lèzòm se foli. Men ou menm ki Dye de konesans, ki konn dirije, toujou kite m pi prè w a konprann ou Senyè. Paske san fòs Sentespri ou, o Dye damou, mwen p ap kapab konprann ou, ni konprann pawòl ou, ni konprann volonte w. Men avèk èd ou, Senyè, nou konnen tout bagay ap pi fasil. Nan bon maten sa, o Dye Toupuisan, mwen leve devan w fanmi mwen. Mwen leve devan w, Senyè, lavi m pèsonèl, espirityèl, e tout èt mwen antyèman. Dirije mwen, voye fòs Sentespri w gide m nan tout sa m ap fè, nan tout aktivite, nan tout aksyon, nan pale m, nan mache kote m gen pou m ale, o Dye Toupuisan. Kouvri mwen avèk fòs Sentespri w. Ede m, Senyè, avèk konesans diven w, avèk sajès ou, o Dye Toupuisan, nan fwaye mwen, anvè pitit mwen, anvè mari mwen, o Dye Toupuisan. Mwen leve pitit mwen yo devan w, o Dye damou. Mwen leve mesye marye m devan w, Dye Toupuisan, nan bon maten sa. Mwen leve tout moun ki nan wout, ki pral travay, Senyè, ki pral chache pen kotidyen pou soutyene fanmi yo, o Dye damou. Mwen leve ba ou osi moun ki t ap travay diran nwit sa ki nan wout pou retounen lakay yo, al pran repo demen pou yo kòmanse ankò o pli ta. Tanpri souple Papa, kouvri yo avèk gras ou. Pran swen yo, Dye Toupuisan. Pèmèt nou ka pase yon bòn joune, ni sa ki pral lakay, ni sa ki pral nan travay. Sa ki nan travay, Senyè, kouvri yo avèk pwoteksyon beni w kont tout aksidan, kont tout malè, o Dye damou. Ka nou konnen nenpòt travay ekspoze avèk aksidan, ekspoze avèk danje, ni moun k ap travay nan veyikil, nan transpò sou wout, swa dan lè, swa sur la mè, swa sur tè, nou tout konnen Senyè nou toujou ekspoze avèk danje. Men avèk konfyans nou gen nan ou ke ou se yon bon pè, ou pa janm dòmi, ou toujou la w ap siveye nou. Nou konnen o Dye Toupuisan ou gen kontwòl tout bagay. Konsa Senyè nou remèt tout bagay nan men w Senyè, limanite antyè, moun ki malad lopital, sa ki nan prizon, òfelen, azil dèzansyen, moun ki avèk tout fòs yo ki pral travay, e sa ki te rankontre yo nan yon aksidan pandan nwit lan. Nou remèt yo tout nan men w, o Pè Selès, avèk konfyans nou konnen w toujou la pou ede nou. Ou p ap janm lage nou, o non.